Komisarya de Kwadèboukè, bonjou. Kòman nou kapab ede w? M gon enfòmasyon enpòtan, enpòtan la. Ok, n ap koute w. M fèk wè Lanmò 100 jou la, k antre anndan yon makèt nan Kwadèboukè a, makèt ki tou pre estasyon Kwadèboukè a. M fèk wè l antre la. Wi, Lanmò 100 jou menm. Alò pou n ta fè prese, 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 pou n ta gentan mete men sou miche, paske miche pa okenn moun avè l, miche pou kont li. Alo? Alo? Ou nan bwat mesaj vokal. Peze 1 si se voye yo voye w. Peze 2 si se yon limyè yo limen nan mouda w. Peze 3 si se bliye ou bliye kiyès ki Lanmò 100 jou. Peze 4 si se twòp granmoun ou joure. Peze 5 si ou pa ta renmen nouvèl la rive nan zòrèy Lanmò 100 jou. Peze 6 pou pa janm fè erè sa ankò. Si ou ta renmen pale ak yon ajan, al pale ak papa w.